li rele Guaido. Donk, men moun ki di l se responsab dwa moun, men moun k ap mache pran lajan nan entènasyonal pou l fè rapò sou moun. Donk, moun ki te konn ap finanse l, ke o nivo lokal, ke o nivo entènasyonal, ke majorite bra dwat Pierre Espérance yo enplike nan masak Dèlma 32, se yo ki te konn vann Babekyou zam. E li di sa nan yon videyo, ki te vann krache dife zam. Mentenan, m ap wè kounya la, ki pozisyon dcpj, lajistis ap genyen fas, fas, fas ak kriminèl sa a ki pa janm al lekòl yon jou nan vi l, men ki gen yon machin kriminèl nan men l pou l itilize jèn gason, aprè sa pou l detwi yo. Donk mwen di nou ankò, konferans sa a li anonse kisa? Dezyèm plan batay la. Premye plan an fini, e nan dezyèm faz goumen an a Pierre Espérance la. Nou pa nan goumen pou n pran lavi moun, men fòk lajistis, fòk limyè fèt. Moun lè pa ka gen 20 an, 25 an, l ap detwi moun, l ap manje moun, l ap fè tout sa ki sal anndan yon peyi e vin sipò tan o nivo entènasyonal ke nasyonal. Li gen yon sektè nan medya a k ap sipòte l. Nan sans sa, mezanmi, nou di ke fòk sa chanje. E pami tout moun, tout moun te pè Pierre Espérance. Pa gen moun ki janm oze atake misye sou salopri ke l ap fè yo. Donk mwen, mwen di Pierre Espérance, jiska lamò, m p ap fè bak sou pozisyon ke m ap mennen an la. Paske sa m ap fè la, se non m m ap lave. Se pèsonalite m m ap retire anba fatra Pierre Espérance te mete l yo. Donk, non sa a m genyen an, e manman m ki ban mwen, m pa ka kite vagabon, vòlè, kidnapè, asasen sal imaj sa a. E nan sans sa, nou di Pierre Espérance jodi a la. Mwen di l jodi a la, ke mwen menm, kèlkelanswa sa sa koute m nan vi m, m p ap fè bak sou dosye sa m ap trete avèk li a. Fò lajistis trete dosye sa a, fòk afè fè krim lage l sou moun, fè krim lage l sou Jovenel, sa ap fini, sa ap fini, sa ap fini. Mèsi laprès. C'est bien.